Dens Production l ye. Sa misye gen la? Sa w genyen wi yo rele a? Kraze tèt li. Bese tansyon w. Sa w vin fè la? Pase m ap pase wi. Se pandan m nan forè a m ap mache, epi gon jenòm ki rale zam sou mwen epi l vyole m. Ou mèt pale wi. Bese tansyon w, bese tansyon w. Ou mèt kalm. Ou pa bezwen pè. Esplike pwoblèm ou. Se pandan m ap pase nan forè a, epi mwen kontre yon jenòm ki rale zam sou mwen, epi l vyole m. Kounye a, m bezwen fè revanj de li. Kèlkeswa sa n mande m, m prèt pou m fè l. Te mèt te gen 10 nèg nan baz sa a, m prèt pou m kouche avè yo pou m tire revanj. Senpleman. Ohohoho! Nou viv wi. Ebyen n deja pase wi. Vin non. Oh! Sa misye gen la? Mesye sa pase nou la? Bon sa misye ka fè vin nan baz sa, li pa kouche ap pale mesye, misye cho konsa, se ki pou kouche mwen ka kouche anvan, e mwen k ansyen. Mesye wè sa pa gen moun kap kouche non. Nou pa tande sal di, li di konsa yo rale zam sou li nan forè a. Poukisa nou pa di pito nap metel devan pou nal chache kiyès ki konn kiyès ki gen zam nan forè a. Bon sa pa manti vre non bèl Bon se nèg sa yo ta merite pou ta fout yo kèk souflèt wi bon sa nèg sa yo pa respekte w non. Map di nou sa, dènye fwa pou jan de bagay sa repete la. Dènye fwa pou youn ap rale zam sou lòt. M tou di nou sa. Ok bòs la. Sinon nou konn sa kap rive. Ou fin pale wi bòs la. Kòmsi menn misye anfas mwen. Nèg ki vyole w la ou wè vizaj misye? Wi. Ou di m li rale zam sou ou? Wi li rale zam sou mwen, li fin rale zam sou mwen, apre sa li kouche m. Nou wè li? N ap ranse, n ap pouse kò nou. Ey, fèmen djòl ou! N ap ranse, n ap pouse mouda nou epi gen moun avèk zam nan forè a la. Nou imajine nou, sa k te ka rive nou la? Men bòs la, nou sible wi bòs la. Byen kontan ou konn sa. Ann ale. Desann mon e bòs la ki konn sa. Ki lòt ou menm? Misye tèlman gon soumoun nan kòl, m pa konprann misye menm non. Sa yo gon jan yo sou. Se byen. Wi alo. Alo. Wi sa pase? Yo di m ke w ap bay reta pou dil la. Monchè, gen bagay ou pa konnen. Alò si w pa sou sa, di m pou m konnen. Kèt, kòman m pa sou sa? Gen bagay ou pa konnen m di w. Non wa, kisa m pa konnen? M pi anvi fè dil la pase w wi. Alò, m panse machandiz la w pa genyen. Non a, si m pa t gen machandiz la, m pa t ap mete w sou kou. E poukisa w pran tout tan sa a? Monchè, m gen madanm mwen la yo kidnape men. Madanm ou yo kidnape, sa sa fè m? Mwen menm se lajan m gentan deyò deja, se machandiz la m bezwen mwen menm. Pa enkyete w, m ap jere tout bagay. Ebyen, m ta swete sa. Pa enkyete w. Ben ok. Shit man. Misye pa konnen anyen non menn. Misye ap banm presyon pou dil la e misye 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 konnen m sou fè dil la menn. Men madanm mwen yo kidnape an menn. Fòm jere tout bagay sa menn. Shit man! Kiyès ki rele w la bòs sa? Ou pa konn moun sa? Fèmen dan w. Epi de chyen cho sa yo bòs la bòs la gen pwoblèm epi nou menm n ap fè kaka. Ann mache. Misye pa la non. Sanble m pral oblije rele misye pou m konnen sa k pase. Se misye ban m randevou pou m vin dèyè kòb mwen la. Mwen m wè m vin ni m pa wè misye. M pa konn sa k pase. Eseye m rele misye pou m wè sa k pase. Ye, sa k gen la zanmi pa m? Ya m devan lakay ou la mèt la m pa wè w menn, sa k pase menm? Ou pa la, kòman ou pa la a baz? Ou pa ka di m ou pa la menn, bon ou gen randevou avè m mèt la, m vin dèyè kòb mwen menn, jodi a la m pap m pap deplase m pa jwenn kòb mwen non frè m. Ou pa ka di m sa frè pa m. E pa dat mèt la chak tanzantan w ap woule m pou w ban m kòb kay mwen, w ap plede woule m menn, sa k pase menm? Zanmi ou di m ou pa la de ou di m ap pou m retounen nan semèn nan ki ban m yon jou nan semèn nan pou m retounen frè pase mèt la m pa nan griyen dan menm pase ou deja konnen zòn sa pa bon m pa ka plede frekante zòn nan tanzantan ou konnen tout dènyeman la ou konnen ou konnen sa k te rive m deja mèt la degaje w mèt la di m ki jou w ap ban mwen l pou m kapab vin dèyè kòb mwen a men oke frè m ou di m jedi si Dye vle a men pa gen pwoblèm oke solid. Nèg sa yo e konsa yo ye menn depi ou wè yo dwe w pou yo peye w yon pwoblèm monchè depi ou wè jedi a la m vini m pa jwenn kòb mwen nan men misye m ap sezi. M ap mete misye deyò m pran m pran kay mwen m fini oubyen m anfèmen l avèk yon lòt moun pase moun sa yo pou yo peye w yon pwoblèm ou konprann m pa ka nan bagay sa e m bezwen kòb m bezwen kòb pou fonksyone e m deja bezwen voye pitit mwen ale deja se ti kòb sa m ap fin pran pou m ka voye madanm nan ak pitit la ale ou konprann m pa konprann sa misye ap fè m nan de tout fason m prale. Oh tifi sa w gen sa w gen w ap kouri konsa vin pale w vin pale w sa w gen w ap kouri a. Pa bezwen pè kò gen wap vire gade dèyè konsa. E vre? M konnen w pa konn kote w ye la. Kòman sa? Bon. M konnen zòn nan pa bon men wè kay sa, kay sa e kay mwen li ye. Ou konprann? Se yon moun ki dwe m, m oblije vin dèyè kòb la nan men l. Se yon moun m te dwe m lwe kay sa yo. Ou wè sa m di w la? M vin dèyè kòb la kounye a m wè yap misye ap plede woule m. Ou konprann? M viktim de nan zòn nan deja. An jan zòn sa ye la? Pou w vin bati la? Ya, oblije. Mwen ou menm m te vann li tande m al ret yon lòt kote. Non, bon, m pap di m ap vann li non, men m ap toujou mete l nan fèm. Ou konprann? E nan fèm mwen mete l, ou konprann? Petèt sa. Men sa k rive w, kisa k rive w nan zòn nan ki fè w pè konsa w ap kouri konsa la? Woy! Yo, Ti Richa menn, dat sa m chita la epi misye poko janm parèt. Yo, m poko wè fòkin moun k ap vin dèyè m ap bay sa nan men m non menn. Ti Richa mwen menm, m pa nan bagay sa non mwen menm, dat sa nou pa menm gen zam nan men. M pa gen anyen sou mwen non Ti Richa, ou pa wè? E ou menm, ou pa gen anyen sou ou? Non. Konsa standing mwen vin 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 fon. E bon si yo pran ni lajan ni machandiz nan men nou. Ti Richa pa di bagay konsa monchè. Sa l ap di la a? E pou genyen nou vin la wi. Pou genyen, kot kot sa t nan mwen lan? Vi ou pa enpòtan pou mwen, vi pa m enpòtan pou mwen. Kòman vi m pa enpòtan pou mwen Ti Richa? Bon m vin fon dil la. Kot sa ki nan men w ap defann la? Ou pa smat ankò Ti Richa? Ou pa smat ankò? Pa gen bagay konsa. Esansyèl la fò w gen bagay nan men w, fò w gen manch nan men w. Pa manti vre non menn misye nève m wi menn misye pa ban nou anyen epi l voye nou. E m pa menm konn si l ap vini. Stardens, ban m di w yon bagay, poukisa w pa al nan vil la tou? Poukisa se moun yo voye devan pou m ap tann nouvèl? Sa w kouman prese konsa? Oh, fò m konn sa k ap fèt la! Jodi a ki jan w wè m abiye? Ki jan w wè m abiye jodi a? Mwen m pa ka tann ankò. Ou pa wè m abiye an moun serye? Ou wè sa k pral fèt la la se yon bagay pwòp ki pral fèt la. Ou byen di wi w abiye an moun serye, ou konnen w pa moun serye. Sa m ye, m pa moun serye a? Moun serye. Antouka m tèlman strese la anfen. Sa ou gen ou strese a? M pè pou ou. M pè pou Franchman. Ok. Kounya si Gmax touye w sa w fè? Men m ap mouri. Epi ou pral jwenn li, ou pral anba vant li, ou pral kontan. Pa vre? Ou panse yon moun konsa m ap ka tounen avè l ankò? Oh, si w ap ka tounen, bon se nonm ou li, tout tan w ap pran pou li. E mwen w pa vle. E pa kesyon de m pa vle w. Ou panse si m ta gen yon relasyon ansanm avè w, Gmax pa pap met pye sou kou m? Pye sou kou m, bon avè m epi l ap met, bon l pa met pye sou kou m deja li menm. Enben si nou ta gen yon relasyon gade pou wè si l pap jwenn ou. Nenpòt kote ou ye a. Ou pa anvi gen yon relasyon avè m gade pou wè. Mwen ak misye kiyès ki pi bo gason? Bon ti bagay, sa w wè? E pa kesyon de bo gason n ap pale. De kisa n ap pale? M enkyete m pou ou. Ou pa wè sa? Enkyete w pou mwen? Ok. Sa k rive m, mwen menm zòn sa a, m viktim 2 fwa ladan. Sa w di m la? Bondye fè gen bagay yo pa fè m. Enhen, sa k pase menm? Sa k pase? Kilè sa vre m ap soti, yo friz mwen. Apre sa ankò m ap soti, yo friz mwen, yo pran tout bagay sou mwen. E Bondye k fè yo pa menm fè kadejak sou mwen. Bon cheri m nan, ou bon, ou bon, paske ou wè yo pa kidnape w. Mwen menm yo kidnape pitit mwen nan zòn nan deja. Ou di m la? Wi. Epi w toujou ap vin nan zòn sa la? Se kòb mwen bay, bon se menm vòlè gang yo ki te kidnape l la, yo mande m 100 000 dola. E pa menm moun sa yo, yon lòt moun k al delibere pitit la pote ban mwen. Ou tande? Ou konprann? Lè sa m peye, m peye yon kòb pou sa. Kounye a, e bagay mwen ap regle la pou m retire pitit mwen ak madanm mwen isi. Ou konprann? Se vakabon sa ki dwe m yon ti kòb ki nan kay la, m anfème l kay la, tanzantan l ap woule m. Ou wè li ban m yon randevou jedi si Dye vle, wè pa wè. M ap nèke vini la depi m pa vini, m pran jij depè m mete misye deyò nan kay mwen. Menm sa poko gen konbyen jou la? Yo friz mwen, yo pran tout afè m. On ti valiz nan kò m sa m te tèlman renmen, yo pran l. Kounye a m oblije al fè kòmann pou m achte sa. M te tèlman renmen ti valiz la, m oblije achte l. E kouri m ap kouri, wè m ap soti la, e kouri m ap kouri la pou yo pa kenbe m, pou yo pran l. Paske m tèlman renmen ti valiz sa, anfen. Non, de tout fason, e ou menm ki pou jere tèt ou, ou konprann, pou pa kite nèg sa yo jwenn avè w. Enben w konnen lè y ap jwenn avè w. M di w avan m ap soti, m pa menm fè wout lari a non. Raje m pran wi, epi sou yo m al tonbe. Kòmsi la, nou menm nou vini la kòm de chyen. Nou pa gen nou pa gen fanmi, nou pa gen ras. Wi, sa vle di nou se ti restavèk li. Nou mèt blende nou anba bal, sa pa fè anyen. Antouka, m ap antouka, m ap tann nou. Kòm la gen wòch, kòm gen wòch la. Fò nou siveye tou, baz, paske ou pa konn kote yo ap sòti, ou pa konprann? Fò nou. Ou pa bezwen enkyete w. Gen kontwòl tout la. Yo se moun yo pran tout bagay nan men nou, yo fout touye nou dèyè l. Malgre sa, kisa? Bon, ou pa t konn sa w t ap di talè a, Ti Richa? Enben, menm kou m ap pale, enben, m ap fè lach. Ah, enben, sa m di w talè a, nou smart, nou bon pou sa. Monchè, sa w di a se vre wi. M ap panse wi pou m kite zòn nan, men w konnen, mwayen an poko pèmèt mwen, se sa k fè m oblije ap viv nan zòn nan a tout kè sote ladan. Men, se pa yon kote m konseye moun vin rete non, pase pou sa m ap pase la. Lè w ap viv an kè sote a, li p ap bon pou ou. Konprann? Strès ap anvayi w, ou kapab fè nenpòt stroke. Ou wè sa m di w la? M tande sa w di a wi. Sa vle di fò w oblije ou mete tèt ou alèz. Depi w rete nan yon zòn ou wè w pa alèz, e retire kò w ladan l, soti kò w nan sa w ye. N ap panse pou sa wi. Enben ok, m te kontan. M te kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou wi. Mwen menm non pa m se Miguelson, ou pa t janm ban m non an non. Non pa mwen se Bedlove. Ok Bedlove. Ok, enben m ale wi tonton. Dakò fè pridan wi. Wi dakò mèsi cheri. Enben ok. Ok. Se wè w kounyela pou w wè yon bagay, tout ti jèn pè zòn nan. Pwoblèm ki genyen pase bandi soti pou yo pran zòn nan nèt nan men moun. Bon kisa moun dwe fè la mezanmi? Monchè de tout fason mwen fòm bay yon leson nan zòn sa. Fòm demoutre bandi yo kiyès ki rele Mikenson nan. Dayè m paka genyen tout byen sa yo nan yon zòn pou map kite bandi ap vin pran ap fè lalwa nan yon zòn. Ou konprann? Ou mèt poze m gon plan byen detèmine pou yo, li mèt se nan ta map fè yo respekte zòn sa ou wè yo prann kòmsi yo fèl tounen yon zòn gang nèt. Plede kidnape moun, plede vyole moun ladann, pran tout sak sou moun, mwen map fè yo konn jòj. De tout fason, map retounen sou nou. But, jodi a la, fòk mwen menm avèk Jenòm sa kwaze kantmenm. Li pa fouti pa pase la, pase la m sispèk se wout li l ye, l ap vini kanmenm. Ban m ret tann li mwen. Dayè l te di m se la ki wout li, Sûrement se la l ap pase kanmenm. Bon, antouka, ban m ret tann misye. M tèlman mache nan galèt sa, m bouke. Oh, m pa di w, fanm nan kraze mwen. Fanm se bouzen. Wè jan bagay la te bon pou w anpi avan ou t ap fè stil. M pa t di w sa. Wè jodi a la. Wè jodi a la e 5 ke m pral fè. Epi kòmanse retire rad sou ou. Ou pa bezwen rale zam. Sa w di? Ou pa bezwen rale zam. Kòman sa? Ou mèt depoze zam nan. Ou wè jodi a? M pi sou sa pase w. E vre? Depi w wè sa, avan bagay la te bon. Epi ou t ap rele. Sa w konnen, e pa rele m te ka rele non. M t ap fè sanblan. Ou t ap fè sanblan? Yeah. Wè, e fanm, wè fanm, e bouzen nou ye vre. Sa w konnen, wè jodi a la, m pral fè 5 ke. Wè la, pa rele non. 5 ke twò piti. 5 ke twò piti? Non, ou mèt kite vès la, m ap retire l pou ou. Vin retire l pou mwen. Ooh! Jezi! Ay! Ooh! Mouvman sa a, ou pa t ban mwen li non. Men cheri, ou pa gen mouda menm non. Non, m pa renmen fanm ki pa gen mouda. Men tou a ki enpòtan cheri. Patwon yo kòmanse wi. An ok. Ou sispèk misye gen zam sou li? Wi bòs la, li gen zam wi. Ok. M konnen se yon bann pwofesyonèl nou ye. Nou pa pral parèt an gouf non. E nou pral parèt grenn pa grenn sou li. Dènye moun ki pou parèt se mwen menm. Ok? Depi talè wap fèm manyen manyen bagay sa pran twòp tan wouch yes mezanmi konsa pou ban mwen mezanmi epi avan yo tap fèm pase mizè epi ou te byen sou sa yon sèl moun baw tande. Sa nou tap dim menm pou nou vin vire sou se la. E pandan nap vire sou mwen m santi l yon lòt jan yes wouch ayy wouy baby ayy. Mwen ti rad sou ou pou m ka tou konekte l la, leve. Yo, patizan! Pa bouje! Pa bouje! Tande, m pa konprann sa k ap fèt la. Ou pa konprann? Talè w pral konprann. Non mwen menm. Se ou menm ki vin avèk moun ou an kounye a w vin di m ou pa konprann. Mwen menm? Sa w te panse? Ou pa wè pou kont mwen m vin la? Sa w te panse? Yo, fèmen dan w. Yo pa bezwen menm pale anpil la non mesye. Yo, yo desann. Yo, yo! Sa m konnen? Wè la gen de bagay ou pap janm fè l ankò. Oh, mache. Wè lòt. Mesye, sa m fè nou? M pa gen anyen ansanm avè l. Fè don la menm. Se ou k kadejakè a? Kadejakè? E se bon pale. Men djòl ou. Se bon sa pale. Yo, sa w te konprann? Pou valè rele w fè m rele sou wòch sa yo la, w panse m t ap gade sa konsa? Mwen menm wi Tracy, fanm Jan Rabèl, fanm Pòdepè, ras Jovenel, w panse m t ap gade sa konsa? Misye gen la, a gen la. Oh. Ak pase la. Kanpe! On kalòt ap fè makak. Sa poko janm anyen toujou. Yo fout tonbe sou mwen. Leve. Kanpe! Epi tou, menm zam ki te nan men m nan ou pran l. Sa m pral fè la? Sa ou te vle gen zam nan men w? Moman presye a li rive wi. Avan yè nou t ap fè yon bagay an tèt cho. Ok m te ba w zam. Men kounya la, se yon bagay pwòp k ap fèt la wi. Ebyen kisa n pral fè la kounya? E tann pou wè kisa k pral fèt. Sa w gon cho konsa? Nan tann m ap tounen pou atann. Ou bezwen wè mari w la? Heheheh! Ala ma vòlò ta sou pran m. Jiska prezan m poko ka kwè. Ou k pou di m kilè w ap kwè toujou? Kounye a w te bezwen gen zam nan men w, epi dil ap fèt. Ebyen lè m pa gen zam nan men m nan sa m pral fè? Alò w panse w ta wè machandiz ou wè kòb, se ma nan kan mari w la w t ap kanpe? Ke kòb yo ta pral vle pou yo nan pòch ou yo ale? Ou panse se sa k enterese m sèlman? Sa k enterese w? Ou pa konn kisa ki enterese m? Non, sinon w pa t ap kite peyi. Ou pa konnen se Gmax m bezwen wè? Ou pa konn sa? Ou pa t ap kite kote w te ye a pou w vin Ayiti la, pou w vin dèyè nonm? Ou potko fè anyen avè l pandan w te vini an? Kòman sa m potko fè anyen avè l la? Oh oh! Si potko tankou ou viv yon ti moman presye. Non, nou pa t. Anplis tou m pa gen pou m rakonte w tout bagay sa yo, oke? Sa se vi prive m. Oke, nou pa t. M panse si ou pa t gentan fè l, ou p ap gentan fè l ankò avè l. Ou pa fè m ri. Kòman m p ap gentan fè avè l? Oh oh! Sa w te konprann? Pou valè rele w fè m rele? Cheri ou pale twòp, sa w fè a fè l. Sa w te konprann? M poko fini non. Sa w te konprann? Sa w te konprann? Ou p ap janm fè sa. Sa w te konprann? Sa w te konprann? Hey, sa w te konprann? Ou wè jan m saj avè w? Gmax rete mari m wi Stardens. Ou pa konn sa? Enben ok, enben sa m di w si w pa t gentan fè l, ou p ap fè l e ou p ap janm fè l ankò. Enben m p ap, wi, m p ap janm fè l ankò, pito di sa. Paske Gmax p ap janm dakò pou m avèk yon lòt moun. Kòman? Sa vle di kisa? Li p ap janm dakò, li p ap janm aksepte sa. Sa l p ap aksepte a? Pou m avèk yon lòt moun. E si w a yon lòt moun? Sitou avè w. E si w a yon lòt moun? Moun nan ap mouri. E ou menm? Bon m pa konnen. Pa konn sa l ap fè avè m. Ou vle dakò, ou pa vle dakò. Hein, ou pa dakò kounya men lè w wè lajan an wa dakò. Oh oh, m pa konprann non. Poukisa w pran m? Sa w kenbe la? E pou lajan m pral ansanm avè w si m ap. Sa w te konprann? Hein? Hein? Ou p ap janm fè sa nan vi w ankò. W ap toufe m. Ou poko janm wè anyen toujou.